istwa ta dwe kòmanse pa vwasi, vwala. Men istwa sa a kòmanse avèk senk zanmi lekòl, Kasi, Domina, Britney, Kati ak Naïcha. Paran Kasi te gen mwayen, yo te gade l kòm chouchou paske se sèl li manman l ak papa l te genyen. Domina menm t ap viv ak tonton l, li te vin pi bon zanmi nan staf la. Domina gen yon èn nan kè l pou Kasi. Moun kay Domina yo te sèvi lwa, yo te sèvi espri malen. Li jwenn bon estrateji pou l detwi fanmi Kasi. Non, m konn ki fason m ba li. Ou konn ki fason pou ba li? Wi, m konnen. Antouka, nou konn kòman istwa a kòmanse, men n poko konn kòman l ap fini. Ann swiv, ann swiv, ann swiv, ann swiv, ann swiv, ann swiv. Kèt mesye, pou di se la yo voye m nan, tout deja pa byen konn zòn nan deja, piga m pèdi non mesye. Ban m tante chans nan baryè sa pou m wè. Kiyès sa? Jolikè! Ki Jolikè sa? Bonswa mesye. Bonswa, e kiyès ou ye? E se Jolikè wi. Jolikè? Wi. Kòman Jolikè? E se e madam Talita ki te voye m la, li di m ap jwenn mesye Robert. M pa kwè m twonpe non silvouplè. Ah wi, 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 se mwen. Men poukisa l te voye w? E on ti djòb jeran li di e m ap vin fè la. Djòb jeran? Wi. M pa kache di w, m plen kalite wi. Jan m wè chemiz ou a la, ou ka travay? Oh, super modèl. Super kalite, mesye. Super kalite? Wi. Anben antre la. Ok, dakò. Ou pa ka ale. Wa m bezwen gade li pa vle mwen kite l mouri. Kòmsi w ap vin travay gwòsè malèt sa nan men w menm. Bon! Gen kèk ti ranyon m pran anba kabann nan m vini pou m ka met sou mwen. Nèg ki kote w ye papa? Yon kote k rele Fon Vèrèt wi. Pa twò lwen isi. Enben vin chita pou n pale non papa. Apre sa n a. Chita. Ou konn ki travay w ap fè isi a? Wi, m ap koute w. Èske w prè pou travay? Paske m pa vle, m pa vle pou w vini apre sa, moun nan fè bouch mwen, m son nèg ki gen pwoblèm. Non, non, non. Madanm mwen apèn mouri, m gen yon pakèt pwoblèm, m pa gen tan menm pou m chita nan kay la. Ou gen responsablite k pral lou nan men w wi. Wi, wi, wi. Ou prè pou gen, ou prè pou, pou. Ah, m prè, m prè, m prè. M te dwè m kòmanse travay la menm. E sa ki, sa ki enterese w menm nan travay la? Ah, pou m byen di w, m ka fè tout bagay nèt. Mwen m bezwen, èske lajan ki enterese w oubyen travay la? Ah, travay la. An aprè m a enterese a lajan. Anben ok. Ou te di m, ou di m ou rele Jolikè? Wi. Anben ok, pa gen pwoblèm. Enben ou mèt pran malèt ou, gon chanm dèyè a. M pral montre w chanm kote w prale a. Ok. Ok? Wi. Non, sa w gen w prese konsa frè m? Ah, premye fwa m wè yon bèl kay konsa. M bezwen wè kòman bagay yo ye. Ebyen ann ale non frè m. Ok. Depoze valiz ou la. E chanm sa m ap ba ou. Kle a, ou pral pran kle a. W ap fè yon ti tann mwen pou n al dèyè. Bagay pa gen fanm se yon pwoblèm li ye. M pa ka viv konsa ankò men. M pa konn kisa m ap fè menm. Kòm Bondye konn fè mirak, m pa ka viv konsa ankò. Demwazèl. Kwa. La kwa. On minit. Poukisa? Ha? Ki bò isi a w rete? Non, mwen pa bò isi a. E, m santi m moute sou a cheval. Bonswa. Salut. Non pa m se Robert. Mwen se Nathalie. Se bò isi a m abite. W abite nan zòn nan? Kote m kanpe a menm. Vwala, sa se kay ou. Wi. Ozalantou. Jis m ap fè ti pase ale kote yon zanmi. Epi poukisa w rele m tou? Poukisa m rele w? Oh! Ou fè m sezi. Poukisa w oblije sezi la a? Paske w fè m sezi. M pa wè anyen m di w non ki pou ta fè w sezi. Mande m poukisa m rele w. Annik gade m. Paske m prese, m sou wout mwen, m gen afè mwen pral regle. Gade m nan zye dwat, w ap wè poukisa m rele w. Franchman, m gade w nan zye m pa wè anyen. Ou gon ti souri kanmenm. Waw. Gen yon souri. Ou pa di m kòman w rele non. Oh, m di w sa deja. Sanble w pa gen memwa. Mwen di w mwen rele Nathalie. Nathalie? Ya. Nathalie, m konnen franchman, si m ta di w, pandan w ap pase a la, m fè yon pakèt vizyon. Sa m pral di w, kòm anpil fi toujou panse tout gason se blofè. Donk sa m pral di yo, ou pral panse ke sa ka rive yo pran w o serye ou pa. E depi lè m wè w ap vini an, m fè yon pakèt vizyon, m wè yon pakèt bagay. Tankou kisa w wè konsa? Ou annik wè m ap vini, ou pa rekonèt mwen, toudenkou ou gentan wè yon pakèt bagay, ou fè yon pil vizyon. Sa w wè konsa? M panse nan 3 semèn oubyen nan yon mwa, sa m wè yo, m ap di yo e w ap wè se reyalite. Sa w wè yo, w ap di m yo nan 3 semèn? Non, sa m di yo, w ap wè yo, w ap wè ke se reyalite. Kidonk, sa w pran nan vizyon yo, w pral fè m viv yo, pa vre? Sa m wè a la. Donk mwen menm se yon moun ki pa, m pa nèg ki renmen anpil fi, e paske m pè anpil fi, paske m pa ka jere fi. M pa ka jere anpil fi, lè m gen yon fi m ba l tout tan m, tout pasyon m, se toujou avè l donk e. Anfèt, ou pa ka jere anpil fi. M pa kwè m sa oblije konsène m. Lè m pa konnen w, toudenkou m ap pase ou rele m. Sa w vle di egzakteman? Ou pa gentan wè sa? M poko janm wè anyen, malgre de je m byen gade. M ka di l nan zòrèy? Nan zòrèy. Ale, m wè si m kapab. Ah non! Je peux pas. Ale, ale, ale dousman. Je t'aime. Waw, waw. Anfèt, gason ayisyen, se konsa nou ye. Ou annik wè m jis ap pase epi toudenkou, ou gentan wè m pou ap di w renmen m. Èske w rekonèt mwen ase? M panse moun renmen sa ou konnen. Jiskaprezan w ap byen pale, w ap byen pale. Mwen di sa w di an la. Anpil fi toujou konprann majorite gason se blofè. Donk, mwen menm mwen di w sa. M pa janm di yon moun m renmen l, m pa renmen l. Se ak kè m renmen l. Anfèt, jan m wè la la w pa gen madanm? W ap viv la a pou kò w? Ou p ap kwè. Men, sa tou deja montre ke se manti w ap ban mwen si w di m w ap viv pou kont ou. Se vre? Vwala. Se sa m ap di w. Donk poukisa. Jan m wè la la byen anfòm, byen kosto. Non, ban m di w yon bagay. Poukisa nou toujou panse gason ap bay manti? Paske gason renmen bay manti. Ebyen mwen menm m p ap bay manti, m pa renmen bay manti. M p ap bay manti. Sa vle di, pami tout gason ki gen yo, ou diferan. M pa di m diferan. Men, m pa menm jan avèk lòt yo. Ok. Sa vle di lòt yo gen peni, ou menm ou gen bouboun? Non. Ah, non, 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 non. La, non, e pa sa. M pa la avè w. M pa la avè w. Donk, ok, ban m di w yon bagay. M pa konnen yon ti jan prese, mwen menm m yon ti jan, m yon ti jan okipe tou, wi, menm pou wè m chita la. Donk, se yon 3 minit m t ap fè. M di ban m vin pran yon ti lè deyò a la. W ap ka ban m nimewo, m ap kite w ale paske. Nimewo? M pa twò renmen fè sa non. Ou pa twò renmen fè sa? Pou kontinye pale avè m, koze, ban m manti. Poukisa w pa twò renmen m? Poukisa m pa twò renmen w? M pa renmen fasil. Ou pa renmen fasil? Non. E sitou m poko konnen w. Ou poko konnen m? Ou pral konnen m paske si w avè m w ap gen bagay nan men w. M santi sa wi. Anfèt, m panse nan peu de tan m ap konnen w ase. Anfèt, ban m bon nimewo paske m prese anpil, m oblije ale. Sa pou m ba w oubyen sa? Paske sa. M pa gen pwoblèm, m panse toule de pou ou. 36 75 96 92. Pa fè pwoblèm. M byen rapid. Vwala. Ok, m ap sone w. W ap pran pa m nan? Dakò, pa gen pwoblèm, m ap fè sa. Anfèt, orevwa. Bòn fen jounen. Babay. M panse n ap pale plis. M panse w t ap fè ti bo mwen twòp. Orevwa, Robert. Menm se bò bouch. Oh, deja? Menm se bò bouch. Enben, ok. Dakò, pa gen pwoblèm. M ap rele w, wi. Dakò. Dakò. Mesye! Aksyon. Mesye! Jodi a la m abiye Adidas. Yo gentan konnen m pral jwenn yon bagay. Gade yon fanm. Menm baryè, oh, menm baryè a m bliye fèmen mesye. Kote jeran menm? Kòman w ye? Oh, anfòm? Ah, m eseye rele w plizyè fwa mwen m pa ka jwenn ou. M te gentan, m gentan ap panse la, m di, mesye, a pa m pran nan poto. M gentan ap bwè wi. Ok. E, anben, ou konnen nou te gen randevou jodi a, ou te di m n a rankontre. Paske semèn pase nou te pale, ou te di w ap vini lakay mwen, e bon, m pa konnen. Èske w ap disponib jodi a? Ou konnen m anvi kont ou. De tout fason, mwen yon kote la. Sòt pou regle yon bagay. Ou mèt ok m ap pase wè w nan yon ti tan ki pa twò long. Ebyen dakò, e m swete ou pa ban m reta, paske tout dènyèman yo, ou toujou ban m reta, menm nan telefòn, m pa konn kisa w ap regle. Mwen pa konnen m toujou okipe. Ok, ok. Ou sonje sa m t ap di w lè m t ap pale avè w la, premye fwa m te rankontre w? M raple mwen. M te di w m jalou. Poukisa w jalou? M jalou paske m pa janm gen de fi tout tan m se pou fi m ye. Donk e si m bay tout avwa m a yon moun, donk mwen sipoze ou menm ban mwen tan l tou e mete mwen, mete m, fè m santi m alèz, fè m santi m byen e mwen menm tou m ap fè moun nan santi l byen e alèz. Ok, ou mèt pa fè sa. Ebyen dakò, e m ap rele w ankò pou m ka vin chache w dèke ou devan baryè a. An? Ok. Ok. Ah, ben ok. Pandan w devan baryè a, ou mèt frape, m ap fè mesye k ap travay nan baryè a, l ap vin ouvri pou ou, epi m ap vin chache w, dakò? Dakò, m ap tann ou. Dakò. Jolikè! Ki patwon Robert? M gon yon moun k ap vin kote m la, e m pral benyen, sa ka rive m pa gentan parèt, depi baryè a frape mande kiyès pou kapab fè l antre mwen silvouplè oubyen m. Ok patwon, ou konnen m la e pou sèvis ou. A men pa gen pwoblèm. Dakò. Kiyès moun sa? Lè m ap fè travay m ap vin gate san m la. Bonswa madam. Bonswa mesye. Wi, kisa w vle wi? Mwen te gen randevou avèk mesye Robert, èske li la? M panse sa wi, ou mèt rantre madam. Dakò, mèsi. Mesye Robert! Mesye Robert! Sa k genyen? E, il y a une belle dame wi k mande pou w deyò a. Nèg sa pa janm pap pale yon fransè mawon mesye. Ou konnen. Baby, ça va? Ça va. M sezi wi. Ou di m ap rive nan 30 minit, ou rive nan 25. Ou genlè te anvi wè m. Anpil. Oh! Sa k pase misye la? Ou pa gen travay pou fè deyò a menm? Wi, e yon, e. Al netwaye zone a sa deyò a papa. Ok, dakò. Ap travay. Jolikè. Oh, oh. Gade istwa misye, mesye. E, an men ale non. An ale nou ka fè w vizite kay la. Dakò. Mesye, gade yon fanm byen, mesye. Hein? M montre w tout kay la. Donk, m panse kounye a nou ka fè yon ti chita pou nou pale. Enpòtan wi, paske mwen menm byen fatige, m pa mache nan kay la. Ou fatige anpil? Wi, toutalè. E, fò ti kanpe, fò ti kanpe, fò ti kanpe. Mwen menm, m se yon nèg ki galan, e mwen k pou fè tout bagay mwen pou fè. Chita. E. Chita. M ap ofri w, sa w ap bwè, m ap ofri w yon bagay. Qu'est-ce que tu veux à boire? Sa w gen la? W ap bwè diven? Oh non, m pa bwè alkòl. M renmen sou vit. Ou renmen sou vit? E wi. Konbyen fwa w sou deja? Sa te rive m yon fwa. On sèl ti fwa? On sèl fwa. Wa tout laj sa yon sèl ti fwa w sou? On sèl fwa m sou. Depi lè a, m pa vle wè alkòl ankò. Ou pa konn al nan fèt? M toujou bwè avèk kontwòl. Men ban m di w yon bagay. Sa m pral di w lan, m panse e lè m fin bon sa w ap bwè a, kòm ou di w ap bwè alkòl, m ap ofri w yon ti dlo, aprè sa m ap eksplike w sa m pral di w. M cho anpil wi, alò m te petèt bwè alkòl. Bon, w ti jan timid, ou pa vle pale twòp, pase. Se natirèlman m timid. Enben? Ah! Madanm mwen, kòm mwen renmen w, m pa renmen fanm ki timid non. Tèt chaje. Men dlo a baby. Mèsi cheri. E mwen ofri w diven ou pa vle l. E dlo ou bwè. Sa k fè dlo ou bwè ou pa bwè alkòl? M pa bwè alkòl. Poukisa ou pa bwè alkòl? Tèt mwen yon ti jan fèb, pafwa m sou byen rapid.